Alo, bonswa tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Ebyen, mwen gen kèk ti update pou ou menm sou zafè azil lan. Nou konnen ke gen anpil nan nou menm nan moman sa ki ranpli pou aplikasyon azil. Petèt w ap ret tann pou yo voye yon randevou pou ou menm pou w ale nan antrevi ou, oubyen petèt ou gon dosye nan tribinal. Ebyen, mwen ap ba ou kèk enfòmasyon spesyalman a moun yo ki submit aplikasyon yo devan USCIS. Ebyen, mwen gen enfòmasyon ki ka byen enpòtan ki ka sove dosye azil ou an. Lè ke ou genyen yon dosye azil, ke nan tribinal, ke devan USCIS, li enpòtan ke ou konnen sa ki nan dosye azil lan, ou genyen kopi aplikasyon, ou konn sa k ladan l. Mwen jwenn anpil moun ki di m yon moun te ranpli yon aplikasyon azil pou yo menm, epi yo pa konnen sa k ladan l, oubyen sa yo te di moun nan, se pa sa moun nan mete ladan l. Men, depi w siyen yon aplikasyon azil, ke w vle ke w pa vle l, anpil nan jij yo di se aplikasyon, menm lè se pa t ou menm ki te di sa, oubyen si se moun nan ki fè yon erè. So, li enpòtan ke ou konnen sa k nan aplikasyon azil lan avan l ale. E si ke se pa yon avoka ki fè l, make sure ke w gentan genyen kopi azil sa ansanm avèk ou. Si yo rele w pou al nan antrevi, ke w kapab defann azil ou, konnen egzakteman sa ki ladan li. Yon lòt bagay ki osi enpòtan, anpil nan nou menm, nou ranpli pou aplikasyon azil nou online. Ki vle di ke nou fè yon kont nan USCIS epi nou ranpli aplikasyon sa. So, si ke ou fè yon kont nan USCIS, ou ranpli aplikasyon an la, ebyen, veye pou fè si ke tout ou tcheke kont sa souvan, petèt chak semèn, pou wè si yo pa voye pou on randevou pou ou menm. Anpil fwa, yo pa voye randevou a lakay ou, yo voye l nan kont lan. E, so, yon randevou pou anprent oubyen yon randevou pou al fè antrevi. E si ke ou pa ale nan youn nan randevou sa yo, ebyen, lè w gade, ou kapab wè se lèt yo voye ba ou, yo transfere dosye ou nan tribinal, e ou pa ta vle sa. E si ke ou pèdi randevou tribinal lan, bagay la mele, ou gen dwa definitivman gen yon òd depòtasyon. Plop, plop, li pa pran tan. So, zanmi m, si ou gen yon kont USCIS, se konsa ke ou ranpli aplikasyon azil lan. Sa w bezwen fè? Mete nan telefòn ou chak semèn yon alam ki di tcheke kont lan. Epi tcheke kont lan pou w make sure ke ou pa pèdi okenn randevou. E yon lòt bagay ankò ke ou bezwen konnen, se ke depi lè w ranpli azil lan, kòmanse ap fè demach pou prèv ou, pou kapab pwouve ke dosye azil lan, sa k pase an, li pase. Ebyen, si ke gen yon bagay ke w pa kapab pwouve, ou gen dwa byen bezwen eksplike a yo menm pou ki rezon ke ou pa genyen dokimantasyon sa yo. Pi bonè se granm maten, pinga rete tann pli ta, lè sa li kapab twò ta pou ou menm, paske gen anpil moun, ou gen dwa jwenn randevou azil ou, epi yo di w nan 2, 3 semèn pou w ale nan antrevi an, li gen dwa pa ase tan pou voye chache dokiman an Ayiti. So, degaje w, fè ke w genyen dokimantasyon. Pati sa ke mwen pral di an, se pou zanmi m yo ki rantre nan pwogram Biden nan. So, si ou menm, se yon moun ki te rantre nan pwogram Biden nan, ou ranpli pou yon aplikasyon azil, ou bezwen tande sa m ap eksplike la a, paske lè w al nan randevou an, si w pa byen prepare, ou ka pran nan cho. Si w rantre nan pwogram Biden nan, ou ranpli yon azil, lè w parèt devan ofisye a, ebyen gen anpil nan yo menm ki pwal mande w kesyon pou w eksplike enfòmasyon sou moun ki te sponsorize w la. Aha. So, yo bezwen konnen tout detay sou sponsor. Now, nou sonje ke administrasyon sa, depi lè yo te monte, yo te di ke yo pral fè envestigasyon, yo pa t renmen bagay sponsor sa, yo panse ke moun yo t ap fè foub, te gen magouy nan bagay la, ebyen kounye a la, yo twouve ke yo pa ka jwenn enfòmasyon ke yo t ap chache a, ebyen kounye a la, yo di bon, sa nou pral fè, moun ki ranpli pou azil, ki te rantre nan pwogram sa, lè yo vini nan antrevi, nou pral benyen yo anba kesyon pou n konnen egzakteman relasyon yo avèk moun ki te sponsorize yo. So, lè w rive, yo gen dwa mande w kesyon de relasyon. Ki moun ki te aplike sponsor, ki te sponsor ou? Ki relasyon ou menm ansanm avèk moun sa? Èske se yon moun ou te konnen depi an Ayiti? Èske w te konn wè l an Ayiti deja? Èske lè w vini isi an, ke ou konnen ni ou pale ansanm avèk li? So, yo bezwen konnen ki kote, yo ka mande w ki kote sponsor sa li menm li rete. Yo ka menm mande w ki stati imigrasyon sponsor sa. So, sa yo se tip de enfòmasyon ke ou kapab bezwen pou ba yo. Yo gen dwa mande w depi ki lè ke w pale ansanm. ansanm avèk sponsor a? Èske nou gon bon amitye? Èske ou toujou viv lakay li? Oubyen èske ou konn al lakay li? Èske nou pale? Ki dènye fwa ke ou te pale ansanm avèk sponsor sa? So, yo bezwen konnen sa. E petèt lè w te vini isi, èske se sponsor a ki t al chache ou nan airport? Yon bagay espesyalman, se ke nou konnen lè sponsor yo t ap aplike, yo te di ke yo ap ede ou lè w vini isi Ozetazini. Ebyen, y ap mande kesyon sa yo kounye a la. Èske w te peye sponsor a pou ranpli aplikasyon sa pou ou menm? Oubyen, èske gon moun, èske gon echanj lajan? Èske gon moun ki te peye pou sponsor sa ranpli pou ou menm? Yo ka bezwen konnen èske gon pwomès ke sponsor a te fè avè w, oubyen petèt yon pwomès travay, yon pwomès maryaj. Yo bezwen konnen detay de sponsor sa. Definitivman, èske sponsor a te di w responsabilite l genyen anvè ou menm? Èske l te fè tout sa l te sipoze fè anvè ou menm? Èske l te ba w kote pou rete? Èske l te ba w manje? Èske l te ede w jwenn travay? Sa yo se enfòmasyon ke yo ap mande e ou bezwen pou kapab di li, paske nou konnen sponsor yo te fè yo konnen ke yo pral pran swen nou. So, yo bezwen konnen kòman yo pran swen nou. E menm enfòmasyon, pa egzanp, ke yo gen dwa mande w èske sponsor a te ankouraje w pou ranpli pou azil? Èske sponsor a te di w sa pou mete nan aplikasyon azil lan? Èske li ede w avèk aplikasyon imigrasyon? Tout tip de bagay sa yo, yo bezwen fè si ke sa ke sponsor a te di an avèk ou menm nan li kòrèk. M konnen gen anpil nan nou menm ki pral di, enben, m pral di sponsor a pa ede m nan anyen! Ah, pwoblèm nan se sèl pou sponsor a li pral ye? Nou pa konprann? Se timoun piti ke nou ye? Ok. Ebyen, al bay manti pou wè kòman ke sa yo ka vire nan nou, avèk nou toulede. So, li enpòtan ke ou bay enfòmasyon yo e ke ou kòrèk. E yo menm mande w, lè w te vini isi, èske w travay san ke w pa t gen otorizasyon? Poukisa yo mande w tout tip de kesyon sa yo de sponsor, de koneksyon, ou menm avèk sponsor a? Yo bezwen konnen èske gen yon relasyon. Yo bezwen konnen èske gen yon lajan ki te peye pou yo te fè sponsor sa. Oubyen èske sponsor sa li menm li t ap plede ranpli pou aplikasyon pou moun ke li pa menm konnen, oubyen se yon biznis ke moun sa t ap fè. Ahan. Se sa fè yo bezwen konnen ke kòman ke nou menm nou te rankontre. Èske se yon moun ou te rankontre deja? Yo bezwen konnen tout enfòmasyon sa yo. Yo bezwen konnen èske sponsor a bay sipò oubyen li pa t janm bay li. Se jan pou yo kapab wè èske gen magouy nan bagay sa. Zanmi m, ou bezwen konprann sa yo ap chache a. Ou bezwen byen prepare. M pa di pou n al bay manti. Men preparasyon se kle. So, lè w al nan antrevi sa yo, w ap kapab jwenn kesyon sa yo. Ou bezwen byen prepare pou reponn a kesyon sa yo. Koze zafè azil lan, li enpòtan. Se pa yon dosye pou pran alalejè, paske lè w pa kwè, ebyen, ou ka mete tèt ou nan de ran. So, si w ranpli pou azil, yo toujou ap fè antrevi pou jis kounye a la. Yo ka rele w pou al nan antrevi, menm lè ke yo poko ap pral ba w yon desizyon. Menm si desizyon an pran 2, 3 mwa, m pa konnen ki lè ke yo pral kòmanse bay desizyon yo, men li enpòtan pou pa rate randevou. Li enpòtan lè w al nan randevou ou byen prepare. Li enpòtan ke ou konprann dosye ou e ou kapab eksplike. Paske gen anpil nan nou menm, nou gen yon bon dosye azil, men nou gaspiye azil lan paske nou pa t byen prepare. Preparasyon nan azil se kle. So, si w bezwen èd sou dosye imigrasyon ou, kontakte yon avoka ki ka ede w. E definitivman, si w ta renmen kontakte nou menm, ou ka toujou kontakte nou nan 770 302 1485. 770 302 1485, oubyen ou ka pase nan youn nan ofis nou ki nan Orlando, Florida, Atlanta, Georgia, oubyen Indianapolis, Indiana. E si w rete kenenpòt kote Ozetazini, nou pa gen pwoblèm. Nou vwayaje pou nou kapab ede ou avèk dosye azil ou. Rele nou nan 770 302 1485. Pran anpil prekosyon. Prekosyon pa kapon. Mèsi.